Medam, mesye, nou pral sezi tande kòman Roody Roodboy antre tout kò l nan relasyon Rutshelle avèk Teddy an. Gen moun ki ta fè kwè ke se jalouzi Roody ap fè, men pa fè sa, nèg la gen madanm li. M pa kwè Roody nan koze Rutshelle ankò. Teddy! Yeah, m wè w varye semèn nan papa. M sezi wè w varye wi papa. Teddy papa ou pa pou kò w non frè. Gen anpil lòt nèg sou latè k ap viv, k ap viv vi w la. Jan nou tande la medam mesye, Roody Roodboy tonbe nan plenyen misye fè konnen Teddy hashtag ta va varye semèn nan nan men l. Tande non, gen moun ki di se mechanste Rutshelle ap fè Teddy, gen sa ki di tou Rutshelle pa t ap tonbe nan nivo sa. Nou ka tande Kit Kat ki fè konnen ke antre Teddy avèk Rutshelle pa ka gen yon relasyon posib. Sa ka rive, yo gen ti relasyon yo anba anba. Non monchè. Non sa ka rive, pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa. Sa ka rive. Mwen menm mwen jis ap gade 2 moun yo, mwen pa wè yon relasyon posib. Sa se mwen. Non, pa di sa, pa di sa. Nou ka remake depi nan fason Kit Kat fè deklarasyon an, se kòmsi l di Teddy pa nan nivo Rutshelle. Li pa kwè ke Rutshelle ta va tonbe nan nivo ba konsa. Malgre Guy Wewe a pèsiste, li di wi kapab gen yon relasyon antre moun yo, men Kit Kat li menm mete tèt li sou biyòt, li di non pa gen bagay konsa, pa ka gen yon relasyon antre moun sa yo. Sètènman gen yon bagay Kit Kat konnen ke nou pa konnen, nou pral wè kisa l ye. Gen yon lòt vwa ki deklare l'amour est aveugle. Donk si m byen konprann sa misye di a, se lanmou ki rive pete 2 grenn je Rutshelle ki fè l ka al anbake avèk Teddy. Donk nou ka remake gen moun se Rutshelle y ap rale zòrèy li kòmkwa li pa t sipoze desann nan nivo sa. Gen lòt ki di tou, èske Teddy pa konnen kiyès Rutshelle ye? Bon, kiyès Rutshelle ye? M konnen Rutshelle se yon atis ayisyen ki fè tout sa l te dwe fè nan biznis lan, ki gen yon karyè ki rich an tèm dakonplisman. Apre sa, m pa konnen anyen ankò non, na fè m konnen si gen lòt bagay. Gen Blondedy, medam mesye, ki kanpe an mèt relasyon. Men depi kilè Blondedy avili atis lan? Men madan Teddy. Li pa tande non. Men madan Teddy. Men madan Teddy. Ayy! Ayy! Meli! Eske nou tande depi Blondedy yon kote anyen pa ka sere pou demen? Ah m pa kache di w Blondedy ap mete w a nu menm pandan l ap griyen dan l. Men an reyalite medam mesye, ann serye, selon mwen menm, li vrèman difisil pou ta gen yon relasyon antre Rutshelle avèk Teddy vrèman. M pa pale de kesyon laj. Si se te pou laj, moun yo te ka renmen renmen yo, sa se desizyon pa yo. Men pa rapò avèk jan Rutshelle te konn pale, pa twò lontan la, Rutshelle te fè yon deklarasyon fòk nou pa pran l alalejè. Rutshelle antanke yon fanm ki edike, nou pa ka niye sa, kèlkeswa pwoblèm nou ta va genyen avè l, men nou pa ka di l pa edike. Donk yon moun konsa pa pral pase pawòl li anba pye pou dan griyen. Rutshelle te deklare ke nan yon emisyon, kèlkeswa relasyon l ap gen pou l fè ankò, relasyon sa p ap medyatize e se premye kondisyon l ap gen pou l bay patenè l ap gen pou l gen an. Selon li menm, tout relasyon li pase deja ke l medyatize yo, yo vrèman mal pase. Ebyen li te pran desizyon pou l pa mete relasyon l piblik ankò. Se pa lontan non li fè deklarasyon sa. Etan done ke nan jou ki pase yo, Teddy te mande pou l fè yon mizik avè l, yo rive fè mizik lan vrèman, anpil ayisyen t ap kòmante anba videyo an, yo t ap fè konnen ke Rutshelle avèk Teddy sanble yo ka fòme yon koup. M gen enpresyon menm moun ki t ap fè kòmantè sa yo se menm moun sa yo ankò k ap di Rutshelle twò gran pou Teddy. Ebyen, lefè ke Teddy ap mennen nan moman an, e Rutshelle gen yon gran konsè li pral fè nan mwa k ap vini la yo, li reyalize se pi bon moman pou ta kreye yon buzz. E nou konnen Blondedy ki bò kote Rutshelle la se yon ekspè nan buzz. Nou ka remake Blondedy se pami premye moun ki anonse bagay madan Teddy sa. Ebyen nou menm kòm moun ki tèlman renmen jan de bagay sa yo, jan de zen sa yo a, nou pap nou pran dosye a nou gentan kouri avèl. Ebyen se egzakteman sa yo tap chèche. Sa fè kèk jou la deba se sou Rutshelle avèk Teddy ke l ye. Yon sitiyasyon ki vrèman pwofitab pou Rutshelle. Kwè m si nou vle, dosye sa pral louvri yon gran vàn de reyisit pou konsè Rutshelle la. Epi selon jan nou kenbe dosye a nou ka sezi wè Rutshelle avèk Teddy fòme yon duo. Mentenan nou pral gen Bedjine Kadilak Rutshelle Teddy anfas se pral yon gwo e bèl batay. Men pou relasyon serye a m pa panse l son verite. Yo konnen se sa nou renmen se zen yo makiye l yo byen prezante l ba nou. Nou wè tout medya se sou sa y ap pale. Donk son buzz ki byen kalkile e ki reyisi a 100 pou 100. Menm si gen moun ki pa kwè gen relasyon serye antre yo men yo pale de li kanmenm. Men kòm mwen te di nou deja si te pou kesyon laj, mwen pap antre nan bagay konsa, sa regade Teddy avèk paran l, si yo konnen son timoun yo gen yap bal mizanga. Mwen menm mwen pap dakò gen fòs kote nan bagay yo. Si yon gason 50 a 60 an ka gen kè pou l kanpe renmen. renmen avèk yon timoun ki gen 20 an, m pa gen anyen m pral di si yon fi gen 40, 50 an li renmen avèk yon jèn gason ki gen 20, 22 zan. M gen dwa pap dakò si se te yon pwòch mwen, yon pitit mwen ki vini avèk sa devan m, men si l deside kanmenm, m pa gen anyen m ka fè ak sa. Alevwa pou Rutshelle avèk Teddy ke nou pa menm rekonèt. Antouka, di m nan kòmantè èske ou menm tou ou pa panse se yon buzz bagay la ye? Rutshelle ap viv Etazini, Teddy ap viv Ayiti. Gen 2 ka de figi ki ka prezante nan kesyon sa. Sa ka rive, yo gen ti relasyon yo anba anba. Non monchè. Non, sa ka rive, pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa. Sa ka rive. Men, si l te vre, an reyalite, yo pa t ap fè buzz avè l sou entènèt. Kòm se 2 atis, se 2 jèn atis. Ah, pa 2 jèn atis, pa rapò a Teddy hashtag. They're not the same age range. Wi, men kounye a tou, fò gade tou tandans lan, Teddy hashtag genyen yon gwoup jèn k ap monte dèyè l. Donk, asosyasyon Rutshelle Guillaume avèk Teddy hashtag la trè, trè, trè bon. Epi jwe sou relasyon, antre gimè, yo ta ka genyen ap trè bon. M gen plis detay m te ka bay sou sa wi, m pap fè sa. Men mwen menm, mwen menm m pap fè sa. M pap fè sa, men menm jan nou gen dwa pou nou, pou yo gen dwa pou yo fè afè yo, jwe sou emosyon moun yo. Mwen m gen dwa pou m ta bay dè enfòmasyon wi, men m pap fè sa. Men lè m di m pap fè sa, se pa kòmsi m konn yon bagay vre an reyalite. Men se de atis. W ap fè, w ap gade, w ap eseye konprann. Wi, se de atis yo ye. Ki relasyon ki pral gen posib ant yon moun k ap viv Etazini ak yon moun k ap viv an Ayiti, de atis, epi gen de reyalite ke nou konnen? Pa bay tèt nou manti. E pa menm sa ankò. Mwen menm, like I said, it has nothing to do with what I think of Rutshelle or what I think of Teddy. I'm just, mwen menm mwen jis ap gade de moun yo, mwen pa wè yon relasyon posib. Sa se mwen. Non, M ka wrong. Pa di sa. M ka wrong, wi, mwen menm mwen jis pa wè. L'amour est aveugle. Ok, m pa wè l, sa se premye bagay lan. Dezyèm bagay lan, sa vle di ou panse gon bagay, Guy? Ka gon bagay. Mwen m pa panse gen anyen. Li posib pou gon bagay. Mwen m pa panse gen anyen. Non, ou ka wrong. Rutshelle renmen bèl ti gason sa yo, ti jèn. Ebyen, m pa panse, wi, m ap refè, m di sa m renmen di ankò. M pa panse gen anyen. Teddy hashtag renmen. Teddy hashtag. Epi ou konn sa k pi bèl nan bagay la, m wè m wè yon foto sou entènèt la ki montre Teddy, mennaj Teddy hashtag. On, alò, pa mennaj, on demwazèl ki montre tatou Teddy hashtag epi m wè. He's an artist and he's very popular. Nenpòt moun ka fè tatou sou li. Ok, men gon demwazèl li pote sou do l. Nan yon espas ki aparaman entim. Ou poko janm wè foto Chris Brown avèk moun k al nan festival, k al nan pwogram li yo. Ah, n ap pale de Ayisyen kounye a, ou nan etranje. Ayisyen, se Ameriken, Ameriken ka fè sa. Chris Brown gon seri de foto 10 000, 15 000 dola pou achte nan meet and greet li. E pa meet and greet non. Anpil lanmou paske Rutshelle pou mwen li son ikon. Ou konprann? Son ikon, Rutshelle se Rutshelle, se sa li ye a, se Rutshelle, ou konprann, atis li panse li ye a. Donk, m te fè mizik sa menm. Lè moun ka di w sa, m fè mizik lan, m di mizik sa, pandan ke m potko menm ekri Rutshelle non, pou m te di l m gen yon mizik pou li. Mwen gentan ekri mizik lan, m voye l bay misye, bay lòt moun tou, m di sa e pou Rutshelle m fè l. Konprann? E ke, men avan sa, Rutshelle te konn kòmsi kòmante anba pòs mwen, anba mizik mwen, mizik videyo m. E dè lò ou tou gen Rutshelle nan tiwa w tou sa? Non, sa la kounye a se yon lòt motivasyon pou m ekri l. M te gentan, m te gentan vle fè pwojè avèk Rutshelle, ou konprann? M jwe avèk anpil lòt atis ankò. Men kounye a, lè Rutshelle kòmanse ap kòmante anba bagay mwen, I'm like, ok, gen espwa la, ou konprann? Ok, anpil espwa la. Bon, gen anpil espwa la, so, ann fè yon bagay. Mwen menm avèk Perfect, nou konstwi mizik lan. M ekri mizik lan. M voye l bay Perfect, Perfect fè beat lan, li kòmanse mikse. Sa vle di li te vle yon bagay ki te pwòp pou nou voye bay Queen nan, nou pa p just voye yon bagay konsa bay Queen nan. M di konsa, nou pa p fè l konsa. Fò l wè l tou rèd.